Bonswa frè m yo, mande nou eskiz, Bondye beni nou tout. Nou tout ki konnen nou renmen frè nou, sè nou ayisyen, anke nou pa nan sitwasyon yo a. M vle wè nou tout, e favè sa m ap mande nou, silvouplè, pataje videyo sa, kòmante anba e bay ide nou vle a. M vle pou nou ide m fè mesaj sa rive bò kochon sa, ki rele Ariel la. M pa konn kouman non, m pa kwè misye merite pou m ni di non l nan bouch mwen. Nèg, m bezwen fè yon koreksyon. Ou se ayisyen? Ki nasyon w ye? Kote w fèt? Ou soti andan vant fanm ayisyèn ou andan vant yon kochon? Kiyès ki manman w? Kiyès ki papa w? Ou pa wè videyo? Ou pa wè notis? Ou pa gen televizyon lakay ou? Nèg, sa bay wont! Ayè m wè yon videyo kote yon payizan nou, yon fi avèk yon ti pitit nan men n nan yon, kouman nou di sa? M pa konn kouman nou di l nan kreyòl la, semaforo. Kote limyè wouj la, limyè vèt la, ou konprann sa m ap di w la. M vle pou nou ede m fè mesaj sa pase. Sa bay pèn pou wè yon Ayisyèn avèk yon ti pitit nan men l ap mande a 10 è, 11 è diswa. Ou konn akoz kilès? Akoz ou menm. Akoz bèt tankou w. Lòt politisyen ki menm jan ansanm avè w yo. Hein? Kote lanmou? Ou pa gen pitit? Ou pa gen manman, ou pa gen papa, ou pa gen frè. Ò tout frè w yo, tout manman, m konn fè w trankil poutèt tout milyonè. E vòlò tankou w yo ye, pran kòb pèp la, ap moute gaz yon pakèt bagay, e ou pa gen kè. Lestomak pa w la, kote l soti? Ariel avè w m ap pale. Nou fè mesaj sa rive. E mwen Ayisyen m ye, m fèt isit Sendomeng. Mwen m pa santi m pi sipèyè pase yon Ayisyen ki sot Ayiti. Sa k ap pase avè w ap fè m mal. He? Chita sou bay moute gwo machin ou, gon Boudye nan syèl la. Ou pa merite wè drapo sa kote m mete l la nan tèt mwen. Ou menm ou pa merite ni pou gen ni nan men w, pou kote w ye a ou pa ka la. Drapo, drapo sa si gon, kòm m konnen gon Bondye, fò drapo sa kote w ta ye, si drapo sa ta pre w, fò drapo sa ta tounen yon koulèv. Atake l toufe w pou sot soti nan kote sou latè Ayiti a. Ou pa merite kote drapo sa ye a. Sakrifis Desalin te fè a. Ou menm ou pa merite pou yon kote kote drapo sa ye a. Ou pa ayisyen. Se yon bèt. A tout lòt ki menm jan ansanm avè w yo. Lage peyi a. Jan w fin vòlò sa w t ap vòlè a. Lage peyi a. Lage pèp ayisyen yo. T ap pase imilyasyon. M pa konn poukisa Bondye pa fè youn nan bal sa bandi ap tire a pou yo te ka pran w nan tèt ou. Ayisyen ta soti nan imilyasyon l ap pase a. Nou eskize m. Ou pa ayisyen nèg. Genlè andan bèt ou soti, ou pa soti andan vant ayisyen, ou pa gen pitit, ou pa gen manman, ou pa gen papa. Ki klas moun ou ye? Ou pa wè mizè ayisyen ap pase imilyasyon? Tout sa e lakoz ou menm avèk tout politisyen ki menm jan avè w yo. Bondye beni nou tout, nou pataje.